Byenvini sou ribrik Orijin nou an, la nou pale de jwè dorijin ayisyèn pou n fè w dekouvri ou menm ki fanatik foutbòl ayisyen an, de jwè ke ou pa t konnen, oubyen ba w plis enfòmasyon sou yon jwè ki kapab pote koulè seleksyon nasyonal la e ede nou atenn objektif nou yo. Si se premye fwa w sou chanèl la, m ap envite w abone avè nou kounya, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo, konsa w ap toujou rete enfòme e p ap rate okenn nan videyo nou yo. Sè dènye tan gon gòl k ap fè anpil bri nan mond lan, gòl la tèlman bèl, yo menm dezinye l kòm fiti pri Puskas 2024 la, e menm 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 li te trend sou telefòn mwen. Tout kote m te pase se videyo sa ke m te wè. Men gen yon bagay ki te atire atansyon m ladan l, sè ke lè m gade non jwè ki fè gòl la, mwen wè se Jaden Philogène. Li se yon anglè k ap jwe nan Hull City, nan D2 peyi Angletè lan, e m di, m poko janm wè yon britanik rele Philogène. Se la ke m te kòmanse fè rechèch mwen sou jwè sa e devine sou kisa m tonbe, li dorijin ayisyèn. M pral esplike nou. Tout non l se Jaden Philogène Bidas. Li fèt 8 fevriye 2002 ann Angletè. Li kòmanse jwe foutbòl nan ekip de jèn Pro Direct Academy London. Apre sa li ta prale nan Prolific Academy avan ke l rejwenn sant de fòmasyon Aston Villa yo. An 2022 Aston Villa te prete l bay Stoke City. Sezon 2022-2023 a yo reprete l ankò bay Cardiff avan ke Hull City achte l nan men yo sezon sa. Li se yon atakan pwolifik ki jwe sou lèl, ki rapid, epi ki trè teknik. Li jwe plizyè fwa pou ekip Angletè yo deja, e m garanti w aprè gòl sa ke l make a, gen anpil chans pou l monte nan premyè divizyon e kontinye fè koze. Ann retounen sou kesyon orijin li an. Ki kote li jwenn orijin ayisyèn sa? Enben lè m te monte sou Wikipedia, m te jwenn plizyè enfòmasyon, men sa ki te atire atansyon m lan se Il est né de parents haïtiens. E lè m monte sou lòt sit tankou Transfermarkt, yo di m li gen orijin li nan Ladominik, yon ti il nan Karayib la. Antouka, gen yon posiblite pou Jaden dorijin ayisyèn, sa ke mwen panse ke se yon bon nouvèl. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa, èske nou panse ke Jaden dorijin ayisyèn? Pataje avi nou nan kòmantè yo, epi pa ezite al swiv nou sou Instagram, aktyèlman la nou a 9000 abone, ede nou agrandi platfòm lan, abone a chanèl la, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.